Mete tèt ou, mete tèt ou. Géraldy Pereira, ex-polisye. Ki pwomosyon? 80? Ok, pafè. Dakò. E yo te arete w an 2006 e an 2012 pou eskwokri e vòl a men ame. E ou fèk di tou la, gen yon moun ke nou te anlve, ki rele Woodline Laroche, li gen 16 an. Nou te anlve l le 7 out 2015. Li disparèt. Nou pa janm jwenn kò sa a. Ou sonje? Ok, pafè. N a pale de sa. Pale poukisa w enplike nan dosye jèn demwazèl sa a. Pale fò wi. Ak konsyans. Lendi. Dosye Nerik lendi. Pi fò, pi fò. Pale pi fò. Nòmalman se Edison avèk Sonson epi ke yo bezwen pou m pa poze kesyon paske yo konnen ke etanke polisye m kapab jere demwazèl la pou li pa fè bri sela. Men, m te fè yo sa. Men èske nòmalman m ta pe jere pou l pa mouri? Nèg yo di, bon pa gen. Lè ke kounya nèg yo fin pran kòb la, yo fin di ke kòb la prè, donk nòmalman se kondisyon li pran. William, mwen kòmanse a zewo. Mwen kòmanse nan dosye kijan n al fè nan kidnaping. Mwen kòmanse a zewo. Eksplike nou kidnaping nan kijan n fè. Kijan nou pran tifi a. E nòmalman, planifikasyon an t ap fèt, sa gen kèlke mwa. Wi. Nèg yo mande Edison, li rele, epi li di konsa ke li bezwen yon bakòp pou vin pote l. Li di se Kafou, m ale, m al pote l. Se lè ke m rive, li eksplike m dosye a. M di l konsa, èske se yon dosye ki pa gen mò ladan l? Li di non, pa gen mò ladan l. M di ok, pa gen pwoblèm. E kounye a m pa te konn demwazèl la byen. Epi m ale nan zòn kote li abite a. Epi yon lè pandan ke l ap sòti, paske yo te ban m kijan ke li ye, epi m wè l, m di enben ok, m wè l, nòmalman m kapab jere l, se ke m wè l. Epi nòmalman. Le jour J arrive. Le jour J arrive, nèg yo di konsa, fòk m desann Kafou, m desann Kafou, m desann Kafou. Epi nèg yo nòmalman di dakò pou pran l, paske yo pa gen kontwòl li non. Epi Sonson monte avèk machin nan nan 251 an, epi nou pakin pi wo kay. Lè nou rive pi wo, epi mwen desann, epi m fè wout a pye. Pandan ke nou toujou devan kay la, epi m desann, m desann, m pa wè moun non. M pa wè pyès moun. Donk, e nan zòn nan, epi se alò ke manman an ap sòti. M di a bon, manman an ap sòti la pou mwen. Donk, ann fè yon poze pou kapab konprann si l anndan oubyen si l pa la, paske nou pa gen kont pou li. Pa gen pwoblèm. M kanpe. Kounye a se pandan se tan m wè yon jèn jan ki parèt sou yon moto. Epi lè jèn jan parèt sou moto a, epi lè m gade, m wè se lakay li ale antre. E lè jèn jan pa t pran anpil tan, apre yon 5, yon 10 minit konsa, epi m sòti avèk demwazèl la, epi nou pran desann nan Sòvajè. Men te gen yon aksidan ki te fèt toujou la, sou lari a. Epi jèn jan di konsa, bon, genlè, mezanmi, m pa bezwen rive paske anba a pa bon. Epi lè l ap tounen, epi se lè sa m rele Edison, m di l ap monte wi. Epi kounye a menm nan, apre yon 15 a 20 minit, epi nèg yo rele, nèg yo di, fò w li nan machin nan ansanm avèk mwen. Mwen di, enben oke, m ap monte. Epi lè m monte nan 51 an, m ap ouvè pòt machin nan, m chita nan do chofè a, m deja wè ke m chita nan do Edison. Epi nèg yo ale ansanm avè l, nou monte nan 51. Men te gen yon lòt oto pa dèyè, lè m monte, epi li di, kote nou prale a tandans? Epi Sonson di, m te gen yon bagay m t al ranje, li te kle, yon kle, m pral dèyè kay li. Epi lè l pase, li retounen fè nan menm wout la devan kay li, men li desann, li di, o, apa ou kite kay la, men li pa t konn sou non, se non Lapoula li te konnen. Epi kounye a menm nan, li di, Lapoula, ou kite kay la? Lapoula di, non, m pa kite kay la non. Ou nan fènwa, li di, apa se pi ba kay ou a ye. Epi la, li akselere. Lè li akselere, epi kounye a menm nan, li di demwazèl la konsa, pa fè bri, nòmalman, sa k ap fèt la, w al entèdi la, sa entèdi nan baz sa. Epi lapolis avèk epi m reponn, epi ou pa bezwen fè sa mesye a di w la, e nòmalman, fè sa mesye a di w, senpleman. Epi a di w la, la m konprann. Mwen a di, a non, se sa mesye a di. Epi pandan m desann nan sitwayèn, nou pral avèk fè blokis. Epi la se lè sa m di konsa, mwen gen moun, e nan men te men, li pete men, li pete pye l, sa li men, li pete pye l, li pete men. Epi di la men tout ri, sa pou di konnen non. Li di, enben, ou pa bezwen fè bri non, depi w wè sa misye ap fè, epi sa ap fè. Epi nòmalman, li pete zye l, epi nou ale ansanm avè l a Mariani Sentàn. E kay la se ou ki te lwe l? Non. Ki kay sa? M pa janm konn. M pa janm konn kay la. E se ou k t ap veye l? Se ou k t ap veye l? Wi, se mwen k t ap veye l. Ok. E se ou k jete tou? Se ou k jete tou? E lè w t nan veye a? Tou le kat nèg ki te la. Wi, nan veye a, lè w ap veye l, ki lè, ki jan w fè? Ou ba l manje? Wi, nèg yo pote manje, nèg yo pote dlo. Chak jou. Ou vyole l? Non. Kiyès ki vyole l? Non. Bon, li gen. Se ou k ap veye l? Wi, se mwen k ap veye l. Se ou k ap veye l. Wi, men ou konnen kiyès ki vyole l? E tiye a, kounye a, nou sot nan e gade, eksplike nou tiye a. Wi, kounye a menm nan, epi nèg yo vini, nèg yo di, a, negosyasyon ap byen fèt la, wi. Byen di, ok, pase nòmalman si nou deyò fòk mwen antre lakay mwen. Nèg yo di, a bon, jan bagay la pase a la, nou p ap ka kite misye devan nou. Li men se devan sòlda de plis li ta pral depoze l. Nèg yo di, a, ou konnen li konn fanm, li konnen desann la, nou p ap ka bay. Mesye, m pa konprann sa k ap pase a. Nèg yo di, non, pa gen le chwa baz. Se sa m te sal, m te benyen, mwen pa te gen anndan, m vini la, nèg yo vin ak de men te de pye, epi nèg yo di konsa, enben, fè sa kenbe sa nou fè a pase, aprè sa fòk nou aple pou nou konnen kisa ke nou deside. Epi an atandan bouch li te pete, li te pran dòmilis anndan, mwen depoze dòmilis la sou nen l, epi kounye a Fanfan li menm. Repete sa w di a, repete sa w di a. Mwen te poze dòmilis la sou nen l, pase bouch li avèk pye l. Epi. Ou toufe l, ou toufe l. Se ou k toufe l. Ou menm menm? Wi. Ou se yon teknisyen nan bagay sa. Ou se yon jesyonè tou nan metye sa. E ou vyole l tou. E bouch li te pe. Ou pran dòmilis la, ou peze nen l. E li trepase nan men w. Souf la koupe pandan w ap peze nen l. Li jigote anba men w. Ok, aprè, aprè. Se sa, mwen misye di konsa, plwaye nan dòmilis la, li plwaye nan dòmilis la, epi mwen m leve l, paske nèg yo te deja chita nan machin nan, m mete l dèyè nan machin Sonson nan kòf la. Ban m mande w yon bagay, se afè pye koupe, bra koupe, se kisa k pase l blese jan nou jwenn figi l la? Sa nou trè etone paske lè ke yo te ap montre nou videyo a, nou trè etone paske pa t gen ak ki nan men. Ou pa mache nan menm legliz a papa a? Bon, m te mache radyo men se lè ensidan an pase m vin wè ke se fè a. M pa te, paske m te kite legliz la. Sa vle di ou te nan koral avèk tifi a, ou te konba, ou te konn fè nan legliz la? Ou te brigad nan legliz la, nan legliz batis ki Radyo Limyè a. Ok, sa vle di ou konnen depi tou piti? M pa rekonèt li, paske lè sa a, lè m te gen 23 zan, sa 15 zan depi m pati Radyo Limyè la, te gen 8 an m pa te Pafè, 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 pafè. Pandan w la, tou ba nou esplikasyon konsènan minè 16 an sa a ki te kidnape an, Woodline Laroche, ki te anlve le 7 out 2015 lan, vè 10 è di swa. Wi, Woodline Laroche. Li disparèt, yo pa janm wè l. Wi, se pandan ke nou te, nou kwè 7 out la te gen kanpay a Kafou, epi pandan ke nou te nan kanpay la, nou t ap swiv jan kanpay la t ap fèt, nou te nan machin nan, se nou kat. Epi kounye a pandan nou kat nan machin nan, epi lè nou rive Kafou 32, epi la Kafou 32 bò PNC a, epi nou rankontre avèk demwazèl la, epi kounye a menm nan li di se yon lòt padap ke li pral achte. Epi lè li di konsa ke li pral achte padap la, epi kounye a menm nan li di konsa n ap ba l woulib pou l achte padap la paske te gentan 10 è. Epi kounye a se lè sa a, sa dlo la, epi kounye a menm nan, epi dizon ke sa dlo la, kounye a menm nan, nèg yo akselere, nèg yo ale avè l. Lè nou rive Kannkòt, epi se la, li fè apwoksimativman 8 jou. Nan 8 jou a, epi, bon, li menm li pa t gen pwoblèm, li manje, li benyen, Paske nan zòn kote n te ye a, pa t gen kòmsi moun ki rekonèt nou. Fon ti gad piblik la, yo, kamera Pa t gen moun ki rekonèt nou pou fè sa. Epi, nèg yo di, lè paske se te Roland k t ap negosye, lè Roland di sa, a. Ki Roland? Menm Roland nou an? Wi. Menm Roland sa a? Wi. Ok, Guerrier. Wi, Guerrier. Nèg yo di, genlè ke paran manzè pa gen kòb, paske gen ap pale a, genlè ke li pa gen kòb, ba sa. Epi a, nèg yo di, sa n ap fè? Nou prale, èske nou pral depoze Kafou nou, se lè sa. Roland di, si nou nan Kafou, nou kite Kafou, men nenpòt lè je ka tonbe sou nou. Ba sa, nou te, lè sa, pa t gen pyès pou kote a. Epi kounye a, se lè sa, kounye a, nou pran l, nou mare je l, mare bouch li, epi nou mete zafè nan tèt li. Kounye a, lè nou mete zafè nan tèt li a, lè nou, sa n ap fè, nou di konsa, a, nou pran l. Epi kounye a, pandan nèg yo, pandan ke nèg yo t ap, l ap batay li menm, batay, batay, batay. Epi kounye a, nou toufe. Lè toufe, kounye a, nèg yo di, o, al pa bat ankò. Li di, lè toufe, kounye a, lè nou tire sachè a, kounye a, lè nou tire sachè a, nou di, a pa gen pou nou, nèg yo di, a, kèt. Si n ap soti, si n deja pran vwa, nou pa gen lòt sa pou nou fè, sa pou ale Kafou. Nou ale Kafou, nou depoze kadav la. Ki kote, kote w depoze kadav la? Lè w ap monte Tapyon, lè w ap monte Tapyon. Ou lage l nan ravin nan? Wi, nan ravin. Èske w kapab montre devan popilasyon an, kapab montre ofisye dcpj yo ki kote nou te al depoze kadav la pou n al pran l, n al pran rès la? Bon, m pa p santi egzakteman, men se kòmsi nou te ka nan machin nan. Deja, nou desann la, nou gade, nou kapab jwenn. Ok, dakò. Nou, ekoute, nou tou anlve tou, Christella, Cachelin, nou te anlve le 19 out 2015, Pòtay Leyogàn, vè 8 è di swa. Li te libere kont ranson. Konbyen kòb yo te ba nou lè sa a? M pa t konnen afè ranson. Men ou te konnen, nou te kidnape ti dam sa tou. Ok, pafè. Ekoute, e Betty Zephyr lan tou, nou te anlve l tou. Wi, li te anlve l. Li te sove nan men nou. Teknisyen. Alò, chans pa l. William, William. Kesyon, la première question. Pou dosye Lency a, èske l fè 6 jou, zye l bande, èske l benyen? Li fè 6 jou ansanm avèk moun nan, li benyen, li manje, li fè twalèt, men zye l pa t janm dekouvri. Sa k fè twalèt li? Wi, lè Edison vini, li di fòk li fè twalèt. Aprè li pase nan dezyèm jou a, li di fòk fè twalèt. Epi li fè twalèt, li mete pye l, li mete men l, li di konsa, devan nou gen yon bivèt, fè twalèt. E li menm li fè twalèt li. Twalèt janm li sèlman l fè? Wi, twalèt janm li. Li pa benyen? Non, li pa benyen. Li pa t batay avè nou? Non. Ki laj ou? 34 an. Ou se yon ansyen polisye, ou te nan prizon deja, ki lè w te fè libere? Bon, se nan asiz li te ale, li jije, li pa t gen prèv. De kisa yo te akize w? Yo te akize m de vòl dam. Yon lòt polisye. Ou kwè gen prèv pou kenbe w? Gen prèv pou yo kenbe w? E bagay legliz, di m, yo di w te konn pran kòb tou nan legliz lontan, di m, ou te pale bagay legliz. Sa depi lè, pou byen esplike ka sa, se depi lè se te nan brigad la, a sèt epòk pa t gen mwayen de viv. Pi fò, pi fò. Lè sa, pa t gen mwayen de viv. Mwen te fenk sot nan 99, m te nan batayon. E m te eseye mouvman yon fason pou m te ka pase, pa t gen, pa t gen, pa t janm ban m ankadreman. Pale pi fò. La, epi kounye a m te konn pran lòt moun. A di nan kòlèt la, ou tou fè kòb pa w. Ou gen madanm a pitit? Ou gen pitit? Ou gen pitit? Ki laj li? Gason, fi? Gason, fi? Yon gason. E William, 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 ki ane yo te arete w la? Ki lè yo te arete w deja? 2008? William, jodi a, jodi a, jodi a, ba nou santiman nou, paske lè Lency mouri, ou gen telefòn ou gen nan men w lan, ou al sou entènèt, ou gade bagay yo. Nan moman w ap gade yo a, bay santiman w, ki jan w te santi w? Pale pi fò. Ki jij ki te arete w? Pa poze yo konsa, mesye. Ok, pafè. Ann pran lòt moun, ann pran lòt moun. Mèsi, hein. Mèsi bokou. Batay Edison.